Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, zanmi ayisyen, frè pa m yo. Se toujou yon reyèl plezi pou mwen antre lakay nou. Se zanmi w Lifèt Nelson ki toujou ap pote ti konsèy pou ou e ti enfòmasyon ke nou konnen ki ap itil ou e nou konnen ki vrèman enpòtan pou ou. Se rezon sa a, jodi a nou retounen ankò ansanm avèk ti koze, ti enfòmasyon e ti konsèy k ap bon pou nou tout frè, zanmi ayisyen k ap viv nan tout mond lan. Nou pa fè distenksyon pou n di ayisyen Ayiti, ayisyen Chili, ayisyen Brezil, men se pou tout ayisyen an jeneral. Se sa k fè nou mande w pou toujou rete konekte ansanm avèk nou sou YouTube, Facebook, Lifèt Nelson, li pa genyen 2 non. Mezanmi, jodi a se vrèman enpòtan pou nou ba w ti mesaj, ti enfòmasyon sa. Yon ayisyèn nan k ap viv nan peyi Chili nan jou ki te samdi 14 desanm nan resevwa plis pase 7 kout kouto e aksidan sa pase nan yon vil nan Chili ki rele Renca e vil sa twouve l nan rejyon metwopolitèn peyi Chili e kòman li resevwa blesi sa yo, se nan yon ti diskisyon li te genyen ansanm avèk mari l e n ap di w tou, moun sa yo genyen plis ke 2 semèn depi yo te separe e yo gen yon timoun ki gen plis ke 1 an e yo te pran yon randevou pou yo te fè yon ti pale epi nan pale nan pale vin gen yon ti diskisyon e ta sanble mari a te prepare pou li e li ba li plis ke 7 kout kouto, li ba l kout kouto nan senti, nan ponyèt, nan pye, e aktyèlman la, dam sa retwouve l nan lopital San Jose nan rejyon metwopolitèn, kote ke nou menm nou rele Santiago, kapital peyi Chili. Alò, n ap mande w pou toujou rete konekte pou kapab genyen de trè bòn enfòmasyon mezanmi pa dekonekte. Plizyè konpatriyòt ayisyen yo ta pèdi lavi yo pandan ke yo nan pakou pou soti Chili, Brezil, Ajantin nan nenpòt peyi pou ale nan peyi Meksik. Mezanmi se yon bagay ki fè lapèn anpil, moun sa yo ta pèdi lavi yo nan yon dlo ki genyen antre Panama e Meksik daprè enfòmasyon ke yon konpatriyòt ta pataje ansanm avèk nou. E dlo a te an kri, sa nou kapab di li t ap desann e moun yo pa t aplike prensip pou janbe dlo a paske yo toujou di lè ke w ap janbe dlo sa li ou sipoze fè anpil pridan e daprè enfòmasyon ke nou genyen anpil moun ki fè pakou a deja yo ta fè nou konnen dlo sa ou prèske pran inèdtan lè w ladan. Mezanmi! Nou menm ki prale Meksik nou pa kapab di w fòk ou rete Ayiti, fòk ou rete Brezil, fòk ou rete Chili. Sa pral depan kijan w santi kote w ap viv la ye. Nou di w sa, fè anpil pridan, se trè enpòtan ou menm k ap kite yon peyi ki prale Meksik pou antre Ozetazini, fè anpil pridan. Twòp nou pèdi twòp frè nou, twòp sè nou nan jan de bagay sa yo. E an menm tan tou genyen kominote ayisyèn nan Chili, se yon fondasyon, yon òganizasyon ki retwouve l nan Santiago, ki te voye yon senpati tou ansanm avèk tout fanmiy moun sa yo e gen timoun ki pèdi ladan yo. Gen yon mesye, anpil kèk moun konnen tou, ki genyen madanm ni ansanm avèk pitit li, se anpil lapèn. E bagay sa yo, yo fè nou mal anpil lè moun sa yo ap pèdi konsa. E se jèn, se anpil jèn ki nan wout la, e ki pa vrèman bon paske twòp pèt pou popilasyon ayisyèn nan, sa k ap mouri nan aksidan, sa k ap ki sou kabann lopital pou jis kounya, e ou poko konnen ki jan sa ye, èske pa genyen k ap mouri, e sa k ap mouri anba raje ke fanmi yo pa kapab jwenn yo pou yo antere. Se rezon sa ki fè nou di, ou menm ki prale Meksik, pran anpil prekosyon pou pa pèdi lavi w. M pa vle pou di ke ou pa Chili paske gen de bagay ke ou dwe konnen, menm ke ou pa Chili, menm jan tou gen des enfòmasyon sou Etazini ou konnen, gen des enfòmasyon sou Meksik, gen des enfòmasyon sou tout lòt peyi ou konnen, menm jan tou pandan w Chili, gen de bagay ou dwe konnen tou, paske se trè enpòtan. Rodrigo Urrutia McKinney ki te jwe wòl sou sekretè enteryè nan peyi Chili, jou ki te lendi 16 desanm nan, li remèt demisyon l, m ap raple w tou, Rodrigo se te yon akolad avèk Andrés Chadwick ke ki te Prezidan Piñera te mande pou demisyone aprè tout sa ki te fin pase nan peyi a, nou konnen tout bagay ki te pase nan peyi Chili pandan jou pase yo, e ke sou sekretè a demisyone e li remèt lèt demisyon li nan Moneda, kote nou kapab di nan palè a. E anpil moun ap poze kesyon poukisa, poukisa, e nan yon diskou, nan yon dyalòg li te bay, li te jis di se yon rezon pèsonèl. Men, n ap di w tou, gen anpil moun k ap fè yon pakèt deba sou sa, k ap di se yon kesyon de politik, lefètke li te travay ansanm avèk André Chadwick e aprè yo vin bay André Chadwick yon pinisyon, m mèt di 8 jou aprè pinisyon André Chadwick la, w ap wè e Rodrigo Urrutia ki te jwe wòl sou sekretè enteryè nan peyi Chili remèt lèt demisyon l bay prezidan Piñera. E n ap di w tou pandan semèn sa a ke nou ye la, genyen plizyè vil nan peyi Chili ki òganize yon sòt de eleksyon. E eleksyon sa yo òganize se pa rapò a anpil demand anpil popilasyon chilyèn nan t ap fè. Yon pakèt moun t ap mande yon pakèt bagay, pa egzanp, kesyon de FUNAS, de AFP, yon edikasyon diy, yon pakèt lòt bagay. E nan eleksyon sa, moun yo pral gen pou yo chwazi pou yo fè ti kwa sou de bagay. Pa egzanp, nou ta di yon bòn edikasyon, yon bòn, yon sante, yon sante meyè, e pa genyen AFP ankò. Se de ti kesyon konsa yo pral chwazi. Men an menm tan tou, yo gen dwa mete de bagay ke moun yo pa t espere. Pa egzanp, yo gen dwa, moun yo gen dwa panse yo pral di pa gen AFP ankò, epi yo gen dwa di regle AFP, ba l yon lòt fòm. Alò, nou envite w toujou rete ansanm avèk nou. Se trè enpòtan pou nou te pote ti kesyon sa yo pou ou. N ap raple w ke nan kesyon ke nou, nan enfòmasyon nou t ap bay yo, nou di w ke gen yon Ayisyèn nan peyi Chili, vil Renca, rejyon metwopolitèn nan, ki resevwa plis de 7 kout kouto nan men ansyen mari l, paske moun yo genyen plis ke 2 semèn depi yo separe e yo gen yon timoun ki gen plis ke 1 an. Nou di w plizyè konpatriyòt ayisyen pèdi lavi yo nan yon dlo sou wout lè ke yo prale Meksik. Dlo sa te desann e yo pa t respekte prensip pou yo te janbe dlo a. E moun sa yo se nan kontèks sa ke yo pèdi lavi yo. Nou di w tou, Rodrigo Urrutia McKinney ki te jwe wòl sou sekretè Enteryè nan peyi Chili remèt demisyon l e nou di w tou, pandan semèn nan plizyè eleksyon ap fèt nan peyi Chili pou kapab bay popilasyon an yon amelyorasyon pa rapò a tout sa y ap mande yo. Konsèy nou genyen pou ou, ou menm k ap viv Chili. Premyèman, si w ap viv nan yon chanm kay pou kont ou, ou pa genyen fanmiy pre w, ou pa genyen zanmi pre w, ou gen plizyè bagay pou fè. Premyèman, nan bous ou, ou dwe genyen yon foto oubyen yon ti kat kote ke w ekri non kèk moun ki pwòch ou k ap viv Chili avèk nimewo telefòn. Lakay ou, ou dwe ekri nan frijidè oubyen nan pa pòt chanm ou oubyen nenpòt kote a, non kèk moun avèk nimewo telefòn ou. Malè pa avèti. Sa pase anpil moun nan Chili k ap viv nan Chili pou kò yo, yo gen de pwoblèm, yo pa kapab jwenn yon moun ki konnen yo pou ede yo a pwoblèm sa a, yo sou kabann lopital pa egzanp, mwen vini avèk tou sa, pa egzanp gen yon jenn gason la ke m wè foto l ap sikile, ki lopital, nan Chili la, yo pa ka jwenn okenn fanmi e yo pa jwenn pyès sou li pou yo ta kapab di men kijan l rele, men kiyès li ye, men kiyès ki fanmi l pou yo ta rele yon moun pou vin ede l nan sa li ye a. E ta sanble jenn gason sa pa pale. Ou menm ki t ap gade videyo semèn pase a, m te di w sa, si w fè l deja, fè m konnen, e si w poko fè l, al fè l. E si w fè l tou, envite yon lòt zanmi fè l. Se trè enpòtan. Toujou genyen de nimewo ke ou dwe konnen. Pa egzanp, si lapolis arete w, ou dwe gen yon nimewo ou konnen nan tèt ou pou w kapab rele. Se te zanmi w, Lefèt Nelson, ki toujou la pou pote ti konsèy pou ou e de enfòmasyon ki trè enpòtan pou ou, sitou ou menm jèn k ap viv nan peyi Chili. N ap raple w, Trè byento n ap vini ansanm avèk pou ou anpil jèn ayisyen k ap peye multa nan peyi Chili. Poukisa? E w ap konnen. Mèsi, babay, a la pwochèn, n ap rewè. Tchaw!